Boul cho, boul kraze brèk pou tiraj 17 septanm 2024 la, fanatik yo kòman nou ye? E mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay kòrèk pou nou la. Donk, n ap di kreyatè la mèsi, mèsi paske li pèmèt ke nou kapab prezan la pou nou pote videyo boul cho pou fanatik nou yo e ke fanatik nou yo kapab prezan la pou y ap enjoy videyo boul cho ke nou menm nou pote pou yo. Donk, fanatik yo, nou konnen, otomatikman nou dòmi, nou leve, so, se afwonte jounen an avèk kran, ok? Donk, n ap sòti, n ap antre zanmi m, sonje di kreyatè la mèsi pou gras li, paske gen moun ki sòti ki pa rantre, oubyen gen moun ki sòti zanmi m ki nan difikilte. Donk, an nou di kreyatè la mèsi, paske li pèmèt ke nou la, ok? Donk, e fanatik yo, nou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 609, se yon gran plezi pou mwen pou m di nou byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou nou rete konekte avèk Ti Tato 609 se abòne epi aktive klòch de notifikasyon nou, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou nou kapab toujou jwenn notifikasyon lè m lage yon videyo e lè m ap bay rezilta yo an dirèk. Ok? Donk, e fanatik yo nou konnen, e li trè enpòtan pou nou jèm videyo yo, pa pase san nou pa jèm videyo yo. Jèm videyo yo, answit pataje yo. Ok? Pataje nan gwoup Facebook, pataje nan gwoup Telegram, WhatsApp, Messenger, e de fason aske plis moun kapab vin enjoy travay la avèk nou fanatik. Donk la, e nou kapab konstate ke e wikenn ki sot pase an la, ikonpri yè, ki te lendi a, e nou pa t lage. E, bon, m te gentan fè pa de sa, e fè kèk moun pa de sa nan live, te di ke, e, n ap pran ti ratman, nou gen ti ratman nou kapab jwenn nan wikenn lan. Donk, malgre m fè tout sa ki depann de mwen pou nou pa jwenn ratman, men, finalman, sa te rive fèt. Donk, nou oblije pa ka goumen kont sa, nou kite sa pase. Men, sensèman, e m te sonje nou anpil, ok? M te sonje nou anpil, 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 anpil. E de menm tou, m wè gen anpil moun ki te sonje m, e m ap pwofite di mèsi tou a chak moun ki te kite yon mesaj, a chak moun ki te ban m yon apèl pou konnen èske se yon pwoblèm ke m te gen. Non, m pa t gen yon pwoblèm e ki grav, men e nou te gen pwoblèm nan, wi, li pa t grav. Ou konprann? Tout bagay sou kontwòl fanatik yo, so nou pral gade la kòman nou pral redemare avèk aktivite yo la, ok? Donk, maten an la, zanmi yo, n ap kanpe avèk boul sa yo la. E, ann ale, byen rapid, zanmi m yo, nou p ap mize twòp, paske sa nou pote a, zanmi m, nou konnen. Pran plim nou, pran kaye nou. Ou menm ki nan aktivite, mete kas, e pandan w ap frape, ou konprann, epi w ap tande videyo a. Ann ale. Nou genyen la, premye boul nou la, e, an efè, m pa ka pa fè nou pa de gwo, gwo, gwo bout tonton aplikasyon sa a, ok? So, ou menm ki an Ayiti k ap jwe bòlèt, toujou e jwe boul ou nan avantaj pa m zanmi m, pi gwo bòlèt an Ayiti a. Telechaje aplikasyon an epi enskri sou li, ok? Lè w ap enskri sou aplikasyon Avantaj pa m nan, antre kòd parenaj 14 74 12 74 pou kapab jwenn 50 pwen gratis pou jwe bòlèt, ok? Epi ou menm ki ta renmen antre nan VIP 469 la, ekri m nan plus 1 809 205 70 83, ok? Plus 1 809 205 70 83. Ekri m pou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone. Donk, e, premye boul ke n ap kanpe avèk li la fanatik yo, nou genyen se 39. An efè, nou genyen pwent loto nou la maten an la ki se 1, 4, 5. N ap itilize chif sa yo pou nou fè loto 3 chif. 1, 4, 5. Ok? Donk la, nou genyen e kèk loto 3 chif ki diferan la, kote ke nou genyen 306, epi nou genyen 628, epi pou tèmine nou genyen 148. Ok? E 148 la, bòk se pou mwen, vire l, nou kapab fè 148, nou kapab fè 184. Ok? Donk la fanatik, ann ale, premye grenn boul ke nou gen la pou maten an la, nou genyen 39. Ok? 39 93 se yon bèl boul la. Kote ke li genyen la 55 ki rale l, pa bliye otomatikman nou jwenn 55 fòk nou toujou veye 39, e si nou jwenn 39 fòk nou veye 55. Nou genyen 18 ki rale 93, nou genyen 05, ok? Otomatikman nou jwenn 05 nan bòd la, anpil moun sipoze konn sa. E 2 boul sa yo, yo prèske pa mache kite lòt. Yo prèske pa mache kite lòt. 05 fè premye lo, donk m panse se yon boul pou nou veye la, 39 e 93. Epi pa la swit nou pral jwenn 94, kote ke lè nou fè mwen e mwens 1 nan 94, a prete egzakteman 93, e nou gen tou zanmi m e 59, lè nou pran revè 59, ki se 95, nou fè mwens 2 ladan l, ap rete 93, e nou gen 81 ki rale l tou. Donk, sètadi fanatik yo, 39 se yon bèl boul la, e m panse ke nou kapab plis aksantye sou li nan New York. Ok, nou kapab plis aksantye sou li nan New York fanatik yo. Donk, nou gen boul sa la ki se yon bèl, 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 bèl grenn boul fanatik yo. 51. E si n ap byen konstate, n ap wè e bòlèt lan li menm, li bay 03 deja, li bay 18. Nou konnen boul sa yo, yo mache ansanm. Ebyen, piske yo ba nou 55, 55 rale 51, 18 rale 15, 42 a li menm pa gen yon pa bwa, depi w wè l tonbe zanmi m, li renmen vin avèk 15, 51. Nou genyen tou e 05 ki rale 15, 51. Pa bliye, si nou al pran revè 94, ki se 49, nou mwens 49 lan, sa ap rete egzakteman 51. Nou genyen 35, lè nou pran revè l ki se 53, lè nou fè mwens 2 nan 53, ap rete egzakteman 51. Nou genyen tou 59 ki rale 15, 51. Nou genyen 52, lè nou fè mwens 1 ladan l, ap rete egzakteman 51. E 81 tou rale 51. Donk, sètadi fanatik yo, pa gen wout pa bwa la, n ap veye. Ebyen la fanatik yo, nou genyen la twazyèm boul sa la ki se 84 zanmi m. Ebyen moun ki konn bòlèt pa ka pa veye boul sa la, paske si nou jwenn la, an efèt 51 fanatik yo, n ap veye l plis nan Florida avèk New York, ok. E 84 se yon boul la 18, ok, 18 rale, 18 rale 84, ok. E nou genyen tou e 42 ki rale e 84, 05 rale 48 84. E si nou ap pran revè 94 ki se 49, nou fè mwens 1 ladan l la bay 48, 35 rale 48, nou genyen 4, e alò nou genyen 59 ki rale l tou, 59 rale 48, wè, nou te jwenn 41. M panse ke e 48 gen plis pwobabilite, paske e 59 rale 48, e nou genyen tou 52 tou fanatik yo. 52, lè w mwens 52 nan 100 ap rete egzakteman 48, e nou gen 81 ankò ki vin rale 48, 84. Donk, sètadi, m panse se yon bèl grenn boul la, e veye l, veye l, ok fanatik yo. Epi, m panse gen yon jwèt ki ka fèt, lè m di jwèt lan, tankou la, gen yon loto 3 chif ki gen dwa sòti, ann di pa egzanp, yo ta bay 184 nan Georgia. E sa ka rive lè l vini nan New York, swa yo bay 418 nan Florida oubyen nan New York. Ok? Ann swiv jwèt la byen pou nou wè. Y ap vire, li pwobab pou yon loto 3 chif yo vire. Antouka, n ap swiv pou nou wè nan live rezilta yo si n kapab fè prediksyon, ok? Epi la, e nou gen 69 ki se yon boul ki trè move fanatik yo, ok? Pa bliye m di nou otomatikman nou jwenn 35, fòk nou toujou veye 80, e alò 69. Lè nou fè plis 2 sou 94 la ki fè dezyèm yo a, l ap bay egzakteman 96, 05 rale 69, 96. Nou gen 55 tou ki rale l, nou gen 59 ki rale l, e nou gen 52 ki rale l. Donk, sètadi se yon boul la ki trè bèl, e m panse ke nou kapab plis veye l nan Florida avèk New York, men plis peze l nan Florida fanatik yo. Epi la pou tèmine fanatik yo, nou genyen la e 81, ok? Alò, 84 la fanatik yo, n ap veye l plis nan Georgia avèk Florida, ok? Epi 81 an se yon boul retounen li ye, se yon boul e nou kapab e plis peze la nan Florida avèk New York. Donk nou konnen, kòm li te tonbe nan Georgia avèk New York, donk sa ka rive yo pran l nan premye tiraj la, yo gen dwa lage l nan Georgia, ok? Donk n ap kenbe l plis nan Georgia avèk New York, ok fanatik yo? Donk la, e an nou pase avèk maryaj yo ki ti loto 4 chif. Nou genyen 84 ke n ap pran pa e 81. Nou genyen 18 ke n ap pran pa 69. Nou genyen 51 ke n ap pran pa 69. Epi pou tèmine, nou genyen la fanatik yo 90. E n ap pran 90 pa, n ap pran 90 pa e 39. Ok? Nou pran 90 pa 39 fanatik yo. Donk, men kijan afich la kanpe la zanmi m, men kòman n ap kanpe pou maten an la zanmi m, ok? Donk, mèsi avèk ou menm ki te vizyone videyo a jiska lafen e chwazi kite yon jèm e pral pataje l tou. Babay, n ap kwaze nan live rezilta pita.